fèt, sa ka fèt, se Elda. Jodi a la mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou guys. Anvan m kòmanse, m ap di mèsi anpil avèk chak grenn nan nou ki abòne avèk chanèl la. So yes guys, nou rive avèk 5000 abòne. So m ap di nou mèsi anpil anpil guys, mwen vrèman apresye sa. And jodi a la mwen, li fè bèl klè jodi a, li fè solèy jodi a. M di, oh, ban mwen pote yon ti vlog pou nou, ok? Nou konnen ke gen yon maladi ki ap fè ravaj deyò a, e ke mwen swete ke nou pran anpil prekosyon. Sitou kote mwen ap viv lan la, guys, bagay yo pa dous ditou, ditou. E gen anpil moun ki mouri, gentan gen anpil moun ki afekte avèk maladi sa. So, m ap di nou fè pridan anpil, toujou lave men nou, epi tou evite rete pre moun ki gen maladi sa. So, fè trè, trè atansyon, epi tou priye anpil, ok? Priye anpil, guys. Nan moman la, yo pa gen medikaman pou bagay sa, paske tout moun pè, pa gen moun ki pa ka pa pè. So, m ap di nou priye anpil. So, se sèl Bondye ki ka ede nou nan sans sa, ok? So, mwen renmen nou anpil, guys. So, mwen pral soti. Yè mwen ale nan makèt, guys. Pa gen anyen nan makèt la, ok? So, tout bagay, anpil bagay fini. Jodi a la, nou pral brase lari an ansanm avèk mwen. So, yeah, nou pral fè yon ti makèt, ok? Ann nou soti avèk mwen, guys. Mwen renmen nou anpil. Mèsi pou sipò nou. So, kontinye abòne avèk chanèl la. Envite fanmi, envite zanmi pou te ka abòne avèk chanèl la, ok? So, yes, guys. So, yeah, kòman nou wè tèt mwen? Èske nou renmen yon ti perik mwen achte sou Amazon? Si nou ta vle mwen mete link lan, fè mwen konnen mwen ap mete l pou nou. So, yes, guys. Ayiti reprezante. So, bye. Rete swiv vlog lan. Nou kapab wè, lari a blanch, guys. Lari a blanch. Tout moun rete lakay yo. Moun pa soti. Oh my God. Bagay sa pi mal ke kolera. Bagay sa pi mal ke kolera. Tout moun rete lakay yo. Lari a blanch, guys. Kèk grenn machin ki gen sèlman. Nou wè yon bagay, m fè yon ti kanpe pou montre nou. Nou wè yon kote, kote ki konn plen machin. Sa se yon mall ke li ye. Nou wè parking yo tout la, yo konn plen machin. Wè. Nou wè bagay lan, se pa blag ke li ye, bagay lan serye. Menm mall la fèmen. Yes, guys, mwen vin yon kote la, m vin achte yon bagay. So, ban m tou di nou sa, guys. Bagay lan, se pa paske bagay lan pa rive w pou w ap jwe avèk sa. So, bagay la vrèman serye. So, depi lè mwen ap viv nan Amerika, se premye fwa m wè yon bagay konsa, ok? So, mwen vini la, gon kote m vini la, pa gen okenn machin ki nan parking nan. La a blanch blanch. E se yon mall ke li ye. Lè m di w la blanch la, mall la gentan fèmen e ke yo pa ouvri li, ok? So, anpil biznis fèmen e ke anpil moun ap pèdi travay yo tou. So, bagay la di, bagay la di, se priye pou nou priye Bondye pou li te kapab di yon mo pou nou, ok? So, yes, guys, I don't know, kè m sere. Pa gen moun ki pa pè, ok? So, yeah, bagay la, but nou la. Mwen, guys, gen mayi moulen avèk coronavirus sa, maladi sa. Nou bezwen bon mayi moulen avèk fèy pou nou manje. Gade yon solèy, oh my God, oh. Solèy la tèlman fò. Pito solèy la la chak jou, wi. Guys, mwen fou wi, nou wè kote m vini ye? Mwen vin jis la. Mwen fou. Mwen parking machin nan anlè a. Kounya mwen vin ateri jis nan fon la. Ok. Mwen al lakay mwen. Nothing. Then fire. Wheels. Then, oh, I don't know, let's say the Konn ki koulè cheve m te ka achte. Yes guys, m sot achte cheve pou m te ka penyen. So, oh my goodness, gade kijan m bèl. Vlog lan, mèsi anpil avèk chak grenn nan nou ki te gade videyo an. So, mwen renmen nou anpil guys. Yon lòt fwa guys, yo, yon lòt fwa fanmi mwen yo. Kòman nou wè cheve an? Oh my God, mwen se limen, mwen ap limen. So yes guys, pran swen de tèt nou, bwè anpil dlo, bwè anpil te, m konnen se ayisyen ke nou ye, ok? Gen de seri de remèd m wè moun yo ap poste sou Facebook pou bwè, pou kowona. Bon, gen yon lòt bagay ankò, m wè yo mete zonyon, yo koupe zonyon an, yo mete nan tout kay la. So mwen menm ki se yon moun fou, mwen al fè sa tou, m tande l bon pou kowona. M pa konnen kote moun yo soti avèk remèd sa non. So yes guys, pran swen de tèt nou, priye anpil. So mwen renmen nou anpil. Bye guys. N ap wè byento. So mwen ap fè tout sa k depan de mwen pou mwen te ka poste plis pou nou, ok? So mwen renmen nou anpil guys. Bye.